Pale. Pa pale non. Pa pale non. Ou mèt de la, ou mèt padon wi baz. Padon. Oh! Yo. Men fanm nan wi baz. Yo, sa w fè m la menm? Sa w fè m la? Men fanm nan. Yo, sa w fè m la menm? Poze. Poze baz. Yo, sa w fè m la? Sa k ap fèt YouTube sou tèt kay Sendomeng. Depi nan title video sa nou gentan wè ki de video li ye. Nou tout konnen Widiana avèk Kelly pa ansanm ankò. So mwen a Kelly, di Kelly m gon bèl grenn fanm pou li. Kelly di ok pa gen pwoblèm ann al moutre m fanm nan. Mwen a Widiana, m di Widiana menm bagay la tou. Men Kelly a Widiana pa konnen se a yo de a m pral mete yo ansanm. So stay tuned nan video sa pral gen malè. Lè Kelly wè se a Widiana m mete l, pral gen goumen, pral gen zen. So make sure nou abòne a chanèl la, pral gen pi bèl video konsa ki pral tonbe. So non pa m se Rolando King, sa k pa rekonèt mwen, abòne a chanèl la, pral gen malè. Sa k ap fèt YouTube, jodi a m la a Kelly One man, sa k ap fèt Kelly? Poze frè m, e ou menm kòman sa ye? So jodi a men, m gen yon ti pale m ap fè avè w tou dousman baz. M wè ou menm a Widiana pa ansanm ankò. De ki sijè mesye Alvon? So m pa renmen antre nan sijè sa men. Kapab remake tout sa k fèt sou rezo an. Widiana se yon moun ke m renmen anpil men, men malerezman men, nou pa ka viv ansanm, nou oblije separe men. Apre tout sakrifis pou lanmou, men e konsa sa pase m reziyen m. M gen de kesyon pou ou. Ou renmen fanm blan ou fanm nwa? Mwen renmen, m pa kwè gen koulè. Non. Depi m wè moun nan, m renmen l. So, m pa nan koulè, tèt te nwa, tèt te blan, so. Li se pa discriminate. But on sèl bagay m gen pou ou jodi a, bèl sipriz pou ou man. M gen yon bèl grenn fanm k ap ret tann ou laba. Ou serye baz? Serye. Serye baz. Ki fanm li ye menm? Ki fanm? M pa ka di w. M pa ka di w anyen e lè w wè w a kwè. M swete w ban m yon bèl grenn fanm. Pa gen pwoblèm. So, si gen pou retounen a Widiana, èske w ap retounen avè l? M p ap tounen avè l. Ou p ap tounen avè l? Non, m p ap tounen. E sa k fè sa menm? M tande ou pran kout kouto, goumen. Yeah, m te blese man. Moutre, moutre moun yo. Li geri, li kòmanse geri. E so ou anfòm la, w ap byen pase nan Sendomeng la baz? Bon, à vrai dire, nou t ap byen pase wi, men ou konnen kijan bagay yo ye. Akoz de tout bagay sa yo. Yeah, paske ou konnen nou gen, nou se jèn atis k ap vini, gen anpil mizik tou. So, yeah. Pa gen pwoblèm, kounye a la m pral fè yon ti pale avèk dam nan, m pral mete w nan date la avè l. Èske ou pare Kelly? Bon, m swete w ban m yon bon moun menm. Men sa k pase menm. M pa konnen, m twò nayif menm. Paske lè m renmen m bay tout mwen menm san mezi baz. Wè sa m di w, m bay tout mwen menm san mezi. Donk, ou konnen fi, fi pa renmen lè w twò kòmsi w montre l ou twò renmen l. L ap pase tenten sou ou, l ap pase kaka sou ou. Konprann sa m di w? Se youn nan rezon ki fè mwen menm, e kòmsi kounye a m ap aprann lè m renmen, kòmsi m ap fè rezèv. Paske m toujou ap soufri menm. Konprann men m swete moun ou pral ban mwen an, se yon moun k ap konprann mwen. Yeah. Ok, nou pral pale avèk dam Kelly a pou n wè sa yo panse apre sa. Ki bò moun sa rete? Ki bò moun sa rete? M pa ka di w tout bagay sa yo. Mete nou toulède a chita. Se pa menm wi m fè w konfyans, m swete w ban m yon bon fanm. Pa gen pwoblèm. Yon fanm k ap konprann mwen. Yeah, alèz. Di fanm nan e malere m ye tou. Pa gen pwoblèm. Malere, malere, men m gen yon bèl bout bwa nan mouda m. Sa k ap fèt yo? M la avèk Widiana. Widiana, kòman w ye menm? M trè byen, gras. M gen yon bèl ti gason pou ou. M gen yon bèl ti gason pou ou, paske m konnen ou menm ak Kelly pa ansanm ankò. Ou gen yon bèl ti gason pou mwen? Yon bèl ti gason. Kòman sa? Non tankou, m bezwen fè w rekonèt avè l, m bezwen fè w wè avè l. Ok, ban m vin dirèk pou ou, paske m genlè wè ou pa ka vin dirèk. Yeah. Ou gen nèg pou mwen? Yeah. Paske w tande ke m pa ak Kelly ankò, w ap ban mwen nèg? Yeah. Oh, enteresan. Wow. Enteresan. Kisa ou menm w ap chache nan yon nèg? Pou stil de moun ke m ye an, pou desizyon m vin pran ansanm avèk lavi m. Donk, m bezwen yon bon nèg. Yon bon nèg, kòman m ka di sa? Yon nèg ki ka take care bil mwen, yon nèg ke m ap renmen, ke l ap renmen m, m ap respekte l, l ap respekte m, epi kwa dot? Ok, m gen yon kesyon pou ou. Si w jwenn pou renmen ak Kelly, èske w ap retounen avè l? Ah, se biza. Èske si m jwenn pou m tounen ak Kelly, èske m ap tounen avè l? Yeah. Kesyon an ti jan anbarasan. Ou still gen feeling pou misye? Men wi, si m ta di w ke m pa gen feeling pou li, yon bagay ki fenk brize, se ke m ap bay tèt mwen manti. Men poukisa nou plede goumen? M twouve w kòmanse stipid. Poukisa nou plede goumen? Èske nou konn goumen? Tande kout kouto, bagay. Manti? Yo di m se fanm kouto a, m konn filange gason tankou pwason. Ok Widiana, w ap bwè ti ji la, kisa w ap bwè la? On yogout. On yogout. M ofri nou wi, so n a bwè ti gout avè m. Ok, ou pare pou m al moutre w nèg m gen pou ou a? Bon m di w. M pa gen pwoblèm. ban m on nèg, men e pa bagay mwen renmen moun fè m non. Alò, on nèg ou pral ban m, ou ka prezante m on moun, ou pa ban mwen l pou nèg. Sa ka rive se on moun, m ka zanmi l. Sa ka rive nou pa ka. Non, pou mari, pou mari. Ah, se on nèg ou pral ban m pou mari? Pou lavi. Pou lavi, ou gentan konnen. Se on nèg ou pral ban mwen tou, se on nèg, ban m di w, èske moun sa ou pale avè l deja? Yeah, m gentan pale a moun sa, moun sa, yeah, moun sa pare pou l tann ou. Ok, moun nan ki te mande w pou mwen oubyen ou menm? Non, mwen menm, mwen menm. M wè a misye, m di ok yo, m gen yon date pou misye. M gen yon bèl date pou misye. Ok, moun nan pa gen madanm? M pa kwè sa. M pa kwè misye gen mennaj. Li pa gen pitit tou? Li pa gen pitit, m pa kwè sa. Paske m pa renmen nèg a pitit. M pa t ap renmen sa tou non mwen. Paske ou wè lè w gen nèg ou pou kont ou li pa gen pitit. Li pi bon, li pi bon. Ou pa gen okenn afè bagay ou tande yo di, e manman pitit avèk papa pitit chak yon bon manti tande. Akoz de timoun nan moun yo ap toujou nan afè yo. Epi ou pral tande se pretèks pitit. So m pa renmen nèg a pitit. Epi m pa bezwen mesye marye tou. M mèt pase mizè avèk on moun depi moun nan ka renmen m ka renmen l. Li respekte m, m ap respekte l tou, so m pa bezwen mesye marye. Ok. Men Widiana, m pral mare je w, e m pral mare je patnè a tou. Oh, men poukisa tout bagay sa, men se pa Non, paske on sipriz, on sipriz li ye, on sipriz li ye. Se on sipriz? On sipriz. On sipriz li ye. Men m pa wè poukisa mare je a. Fò mare je. Kote moun nan? Ok, kote moun nan? Moun nan fò m al chache l, m pa ka kite l la avè w pou w wè kiyès m ap mennen w. Moun nan anba la, anba la li ye. Ki kote? M pa konprann. Ki bò w ap fè m kwaze a moun nan? La oubyen lakay? Men ou pa bezwen mare je m. Ou pa bezwen mare je w? Non. Fò je a ta mare. Fò je a ta mare. Fò l ta mare. Ok, bon. Ok. Epi tou m ap di nou retire mas la, e lè nou retire l, epi tou w ap wè a kiyès. Men, m pa fè w gate mekòp mwen. Non, mekòp la p ap gate. M pa fè w gate makiyaj mwen. Si w mare je m. Li vrèman bèl. Si w mare je m. M pa ka fèmen je m, ou mèt fè m kredi. Ok, m ap fè yon moun fèmen je w. M ap fè yon moun fè m pase. Ou mèt fè m kredi, m ap fèmen je m. Non, m ap fè yon moun bare je w. Ou pa ka wè kiyès. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, m ap vini. M pral mennen fanm nan vin la, m ap mare je w wi. Mwen mare je w. Poukisa w oblije mare je m menm? Ki bagay sa menm? Ah monchè. Ou pa ka wè fanm nan. Non, lè w mare je m m pa p wè. Eh, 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 yo, m pa wè, m pa wè menm. Fuck, m pa wè non menn. Piga w pote yon koukou ban mwen non menn. M pa nan fanm lèd non. M toujou di sa. Petèt rèd a lajan m pa nan fanm lèd. Ok, kounya m pral antre anndan avèk Widiana. M pral montre w sipriz la. M pa wè. Ok, ou mèt ann ale. M pa frape? Non, pa frape, pa frape. Fèmen je w, Widiana. Yes, je vais fermer. Men m pa wè. Ou mèt, m ap gide w kote w prale. I got you. I ain't gonna let you get hit. Ok. Ah, you already know. Ok. Epi kounya nou pral antre. Pa pale non. Pase. Ey, pa pale non. Pa pale non. Oh! Yo! E fanm nan wi baz. Sa w fè m la menm? Sa w fè m la? Yo, sa w fè m la menm? Poze. Poze baz. Yo, sa w Son prank li ye baz. Son prank li ye. Son prank li ye. Sa misye fè m la menm? E fanm nan m mennen baz. Baz, sa te di m non menm. Kisa w fè m la menm? Ou pa renmen manzè baz? Ou kesyon pa renmen l baz. W ap ban m yon lòt fanm menm. Zanmi m zanmi avè w twòp. Sa pa ka ba w kou la papa. Oh! Sa pa ka ba w kou wi menm. Gade misye mesye. Sa k ap pase a fè m konprann. Kounya pale men y ap bat mwen bò isi a. Bon, m t ap ansanm avèk Kelly, èske e ou menm ki te fè m ale? Non, non, e pa. Epi tou, m pa konprann, plan w avè l oubyen e plan w avè l? Se pa plan, se pa plan. Bon m pa konnen men nèg a e patnè m li ye, misye vini misye di m konsa l pral ban m yon fanm menm. Ah bon. M pa wè. Pa kite l ale, pa kite l ale. Sa w gen la? E pa yon fanm yo ta pral ba ou? Poukisa w pa tann fanm nan? E pa pou yon fanm ou te vin la? E pa yon fanm, ok, admettons que se pa t mwen, se pa t Non, mwen menm tou, nan ki entansyon pou audacieux, je cherche aux yeux. Ou ap mande l fanm, kounya la, si se, ok. Ann di si se pa t mwen menm li te mennen. Se yon fanm ou te vin chache, fè m ba w fanm nan. Kenny. Byen jan m t ap byen wi. Se pa sèlman move moman yo konn pale. Misye dwe konprann sa tou. M t ap pale de sa misye vle men m pa prete atansyon avèk sa ke ou menm misye pral vin fè m rankontre avè l la. Non ou pa ka fè sovaj konsa. Wè m trè saj avè w. Trè saj kòman pou te ye? Bon fanm nan non Kelly. Yon ti bò sou kote. Rete, rete. Gade yon bo mesye. A misye pè bo fanm nan. Bo fanm nan non baz. E mwen kontan wè m ok, mwen nan wout mwen. Ou menm ou regrèt wi, si lè m te kanpe an ou pa t M ta swete w debloke m pou n pale. Ou pa t ap janm oze. Bon w te di w bezwen yon nèg tou. Se Kelly li ye. A pa ti menm sa w ta vin ye. Tande non, ban m di w pawòl. Ban m di w pawòl. M ap debloke w, m swete w debloke m pou n pale. Baby, pito lage mwen, pa gon pi bon. ke mwen sou tè sa. Pa gon pi bon ke ou nan mond sa. Non, baby.